Mezanmi, tande ak wè se de. Mezanmi, pèsekisyon vin tout jan. Sè Lora di Bob se pral mouri. Bob se bay Sè Lora yon repons. E Bob se menm ale pi lwen pou l di pou direktè dlo a DINEPA pou bay dlo pou sè Lora ka fè twalèt deba l paske se sant k ap monte nan lestomak anba nen sè Lora ki fè sè Lora gen dwa ap vin site non l ap di ke li pral mouri. Si se mwen k ap di nou, li p ap bon. Pito nou tande pou tèt pa nou. E mwen te chwazi pa bay odyans avèk eskòmòtèz sa, brasèz sa, degajèz sa ki rele tèt li Sè Lora. M reflechi anpil pou m pa t ba l odyans. Men ou konn poukisa ke m chwazi reponn li? N ap viv nan yon sosyete kote se jistis enjis la k ap fè chemen l. Paske menm brasèz sa a, li t al sou yon radyo plizyè fwa pou l anonse lanmò prezidan de la repiblik la. E l te menm bay dat lanmò a. E dat lan ki fè li echwe, paske mèsenè yo, kriminèl yo, te gen yon lòt bagay ki te vin pase ki te dat 27 jwen pou te asasinen prezidan Jovenel la pa t kenbe. Epi eskòmòtèz la t al di sa sou yon stasyon radyo, men jou 27 jwen an pa t kenbe. Eskòmòtèz sa yo bay pou sè Lora a, mwen menm ki se timoun legliz, ki fè tout vi m nan legliz, pandan n t ap pale de prenon an Guerrier, prenon yo tèlman gon sans, èske w janm tande gon paran, ke l te andeyò nan tèt mòn ki bay pitit li rele Kayen? Èske w janm tande yon paran k bay pitit li rele Jida? Medam ka, ou janm tande yon paran bay pitit li rele Akab? Ou janm tande yon paran bay pitit fi l rele Jezabèl? Sa vle di ke se pa annik wè prenon an yon kote ekri, epi bip ou lage l nan lestomak timoun nan. Dèfwa prenon w bay timoun nan menm se yon antrav pou li. Paske si w te pran yon ti tan pou w te konnen siyifikasyon de prenon, ou pa t ap bay pitit ou prenon pou bèl non. Ou konprann? Donk, sa m kapab di avèk Lora, Nora ou ka tout bagay. Ou ka yon brasèz, ou ka yon degajèz, ou kapab yon debouya, men ou pa sè. Paske mwen menm, ki se timoun legliz, m salye madam vèv pastè Sizan k ap koute n nan Fort Lauderdale, nan vre madanm renmen jounal sa konsa, li renmen m seryezman. Mèsi madam Sizan, sa fè n anpil plezi, bòn semèn. Guerrier, m apante legliz. Depi m piti m nan legliz. M poko janm tande yon sè k rele Lora. M poko janm tande yon sè k rele Ti Mamoun. M poko janm tande yon sè k rele Natacha. M poko janm tande yon sè k rele Sabrina. Kòman sa? Ebyen, si w konnen yon sè k gen non sa yo nan legliz, ou konnen, fè m konnen. Sa vle di ke manzè ap peta moun, men pou sa m bay, m ap bay repons lan. M pran menas yo trè trè o serye. Bob se move, Bob se fache. Efektivman vre mezanmi nou poko janm tande non sa yo pou yon sè. Sè Laura sa li menm lapolis te dwe aretel deja. Paske yon moun pa ka deside pou ap lonmen non moun ki pral mouri ki pral mouri. Pandan se tan sè Laura sa lonmen non prezidan an li di prezidan pral mouri. Efektivman vre prezidan an mouri. Epi yal jwenn sè Laura sa se li menm ki se kouzin avèk madam kòk ke nonl site nan lanmò prezidan an. La si lajistis tap fè travay li sè Laura te sipoze anba kòd. Men kòm nou pa gon jistis nan peyi dayiti, jan Bob se dil pi devan nap tandel, depi nou wè ke yo te kite palèdjistis kotel ye a, sa vle di fòk nou te wè jistis lan se nan ma labou, se nan fatra lap trennen. Kòm Jovenel li menm kòm prezidan te gentan kraze sistèm jidisyè lan, se nan kondisyon sa a ki fè ke gon seri de bagay Ayiti ki fè ap pase konsa. Kòm Jovenel ankò te di, yo te fòse l nonmen, nome oubyen nonmen an kreyòl 50 jij kowonpi, enben se nan rezon sa a ki fè sa w wè k ap pase la ap pase. Ann kontinye tande Bob C. M konnen ke ou fè pati de yon rezo malfèktè k trè pwisan. E sa fè lè m wè moun ap vin di les amis de Jojo, les jovenelistes, e moun k ap radote, k ap jèbèdè. A di Jovenel te gen zanmi pou madanm sa a moute nan radyo plizyè fwa, l ap anonse asasina yon prezidan, minis enteryè, sèvis sekrè peyi a, pèsòn moun pa poze l kesyon, li tounen nan radyo ankò, li vin di menm betiz la ankò. E madanm sa a pa gen ankenn, bon m gen yon somasyon pou li la, m pa fouti kapab jwenn kòman pou m ba li l. Li pa gen yon legliz ki rekonèt li. Mande l ki, si w bezwen l fache avè w, mande l ki non pastè legliz li a, epi l rele tèt li sè, sè Lora. Mwen menm, m ap di w yon ti bagay. M konnen w fè pati de yon rezo malfèktè ki touye prezidan. Pa gen manti nan sa. Dayè, e kouzin madan kòk ou ye. E yo k te voye w al anonse lanmò prezidan an nan radyo w konnen w t ale yo. Radyo k pa pran responsablite yo tou byen antandi. Maten an, mwen konnen rezo kriminèl ou yo trè fò. Paske les assassins sont là, les assassins sont dans la ville. E pa pli ta pou wikenn nan, m tande e Badio te nan primati. E bagay la gaye sou rezo sosyo, yo pa menm demanti l menm. Si yo pa demanti l, qui ne dit rien consent. Sa vle di ke ou ka konnen ekip ou ap prepare pou asasinen m. Paske nan plan nou, gen direktè medya pou nou te metrize, ikonpri direktè medya pa m nan, te genyen m tou moun nou te metrize aprè lanmò Jovenel. Sa vle di si kriminèl yo nan lari, kriminèl yo repran pouvwa, kriminèl yo nan lajistis, sa vle di ke gen yon seri de moun, yo toujou rete dè eleman e ki jenan pou nou, pou nou kapab fè siksè nan krim nou an. Yo te voye w al anonse lanmò prezidan an. Kòm prezidan an li menm tou pa t pran responsablite l kòm prezidan k fè w pèmèt ou gen dwa pa anonse lanmò m. M ap mande DINEPA, enjenyè Guito Edouard, pou fè dlo rive nan blòk kote eskòmòtèz la ap viv la pou mwen pou l kapab jwenn dlo pou l ka lave fich bòlèt li, pou l ka lave enstriman jewometrik li ak kèk lòt bagay li bezwen lave. Paske gen. Ah Bob se klè la. Bob se mande DINEPA e direktè DINEPA pou voye dlo pou nan tiyo wi, voye dlo nan tiyo pou rive jwenn sè Lora pou sè Lora ka lave e dèryèl. Paske jan bagay la dewoule la se paske se sant dèryè e sè Lora kap monte nan nen sè Lora ki fè sè Lora gen dwa ap site nonl. Ann kontinye tande. Dokiman ki pa ka rete san lave. Epi mwen menm m pral entante yon aksyon, m deja fè l menm, an jistis kont li rapido presto si adrès li poko m poko jwenn. Tanpri enjenyè Edouard, fè dlo koule nan zòn kote eskòmòtèz Laura ap viv la. M santi gen de chalè, lè lè ap monte moun nan vrèman, li monte nan tèt li. Si l te jwenn dlo pou l te lave dokiman, lenstriman jewometrik li, fich bòlèt li, li pa t ap rive pou ap mete m nan lis moun kriminèl li yo gen pou asasinen. M ap di w sa Laura, ou pa t wè Azaèl ki se yon konfrè ki gen yon emisyon Kanada, Intrépide etsetera, ou pa wè l te di yo bay 2 milyon goud pou asasinen m, ou pa wè m fè l vale l rapidman? M fè l vale l! Ou wè lòt zanmi an la k sè lòt malveyan an k sèvi avèk radyo pou kapab fè menas lanmò sou moun. N ap jere misye kòrèkteman. Men nou kwè nan lajistis. Paske peyi kote yo ye a, se peyi ki respekte dwa, k respekte jistis, prensip. Nan jan pou moun viv, yon nèg pa ka pran yon mikwo pou ap fè nenpòt dega. N ap mete, n ap mete yon fren nan dezòd sa a. Ou menm, ou vini la a. Ap plede anonse lanmò m, fanmi m enkyè, ap plede di m men sè k ta anonse. Li pa sè! Men mezanmi se yon bagay grav vre wi. Kòman Jezi li menm bezwen Bondye jan yo dil la bezwen pale pou se avèk sè Laura lap pale poul di sè Laura men kiyès li pral touye. Kiyès sè Laura sa ye nan peyi sa? Lajistis pap fè travay li vre non. Fok yo ta fè sè Laura al montre yo Bondye sa kap pale avèl la wi. Eske se pa gwoup kriminèl efektivman vre chak plan yo gen pou yal touye yon moun epi yo di sè Laura sa epi pou sè Laura al di men sa kap pase wi. Mezanmi bagay yo grav tande. Ann kontinye tande Bob se. Mwen mennen ankèt sou Laura. Laura se yon degajèz, Laura se yon brasèz. Laura s on ansyèn degajèz sou pay. Nan Kwabosal la, sou treto yo l konn ap mennen aktivite l. E se pandan ke krache dife ap bay pwoblèm anba l pa ka mennen degaje l, li te vin Channmas. M pa konn se nan aktivite Channmas li kwaze avèk kriminèl yo, mèsenè yo. Men se sou tab machanba w konn ap fonksyone. Se la w te premye ap fonksyone. Donk kounye a ou vin Channmas, m pa konn kote yo jwenn ou, epi w ap plede monte sou radyo, ap vin di sèvi non non Bondye, Bondye voye w, entèl pral mouri, etsetera, etsetera. Ou pa menm gen yon legliz ki rekonèt ou menm. Mwen abitye ak jan de fosè sa yo, fo sè sa yo. M sonje te gen 3 ki t ap preche Tonton Dezirab bonè bonè nan yon maten. Lè Tonton Dezirab t ap fè moral yo, yo t ap ouvè gagann yo nan zòn nan. Tonton Dezirab ap mande si yo pa gen bagay lakay yo pou yo ta lave, etsetera, pipi pou jete. Ou wè youn te leve kako l, li pran plat li, l bwè. Ou wè sa l, ou wè nan kisa l te lage Tonton. E menm sè sa, e menm sè Lora sa yo. Tanpri Dinipa, fè dlo a koule nan zòn eskòmòtèz, degajèz, brasèz yo bay pou sè Lora a, fè l jwenn ti gout dlo pou l ka lave enstriman jewometrik li, pou l ka ban m lapè m. Epi, m ap repran pou tout moun, m konnen rezo kriminèl la trè fò, m konnen kriminèl yo, les assassins sont là, les assassins sont toujours dans la ville, m konnen nou ka egzekite nenpòt moun ke nou vle. Pa gen jistis nan peyi a e sa fè ke m pral mande Mizuel pou l pase imaj palè djistis de Pòtoprens pou nou. Depi w fin wè imaj sa a, w ap wè èske sosyete sa a se yon peyi ki gen jistis. Èske moun ka espere jistis nan sosyete konsa? Lora, m ap di w yon bagay. M ap redi w sa ankò. Mon soleil ne se couchera plus et ma lune ne s'obscurcira plus, car l'Éternel sera ma lumière à toujours et les jours de mon deuil seront passés. Ezayi 60, vèsè 20. M konnen w byen, ou se yon ansyen bouzen sou pay, ansyen bouzen machanba. ki t al fon esperyans Channmas, epi kriminèl yo jwenn ou, yo fè w sèvi avèk non Bondye pou w ap fè demagoji, e mwen menm m ap fè w rete. Menm jan m fè Azayèl ret nan wòl li, m ap fè w ret nan wòl ou, paske m konn kisa lalwa di. Sa adrès ou m poko jwenn. Pa gon moun ki konnen l, pa gon pastè ki konnen l. Bon, gade, bon, gade palè djistis on peyi. Bon, se, e, e, e la a, e la a, on moun, depi sou sa a, depi w fin gade imaj sa a, ou di dezole pou moun ki swaf jistis nan peyi sa a. Dezole. Ebyen se konsa Bob se te mete nan bòl sè Laura ou konprann ann tande yon ti kal nan kòmansman ankò lap fè nou byen. E mwen te chwazi pa bay odyans avèk eskòmòtèz sa a, brasèz sa a, degajèz sa a ki rele tèt li Sè Laura. M reflechi anpil pou m pa t ba l odyans. Men ou konn poukisa ke m chwazi reponn li? N ap viv nan yon sosyete kote se jistis enjis la k ap fè chemen l. Paske menm brasèz sa a, li t al sou yon radyo plizyè fwa pou l anonse lanmò prezidan de la repiblik la. E l te menm bay dat lanmò a. E dat lan ki fè li echwe, paske mèsenè yo, kriminèl yo, te gen yon lòt bagay ki te vin pase ki te dat 27 jwen pou te asasinen prezidan Jovenel la pa t kenbe. Epi eskòmòtèz la t al di sa sou yon stasyon radyo, men jou 27 jwen an pa t kenbe. Eskòmòtèz sa yo bay pou sè Laura a, Mwen menm ki se timoun legliz, ki fè tout vi m nan legliz, pandan n t ap pale de prenon an Guerrier. Prenon yo tèlman gon sans, èske w janm tande gon paran, ke l te andeyò nan tèt mòn ki bay pitit li rele Kayen? Èske w janm tande yon paran ki bay pitit li rele Jida? Medam, ou janm tande yon paran bay pitit li rele Akab? Ou janm tande yon paran bay pitit fi l rele Jezabèl? Sa vle di ke se pa annik wè prenon an yon kote ekri, epi bip ou lage l nan lestomak timoun nan. Dèfwa prenon w bay timoun nan menm se yon antrav pou li. Paske si w te pran yon ti tan pou w te konnen siyifikasyon de prenon, ou pa t ap bay pitit ou prenon pou bèl non. Ou konprann? Donk, sa m kapab di avèk Laura, Nora ou ka tout bagay. Ou ka yon brasèz, ou ka yon degajèz, ou ka pa bon debouya, men ou pa sè. Paske mwen menm, ki se timoun legliz, M salye madam vèv pastè Sizan k ap koute n nan Fort Lauderdale. Nan pwen madanm renmen jounal sa konsa. L renmen m seryezman. Mèsi madam Sizan, sa fè n anpil plezi. Bòn semèn. Guerrier, m apante legliz. Depi m piti m nan legliz. M poko janm tande yon sè k rele Lora. M poko janm tande yon sè k rele Ti Mamoun. M poko janm tande yon sè k rele Natacha. M poko janm tande yon sè k rele Sabrina. Kòman sa? Bon, ebyen, si w konnen yon sè k gen non sa yo nan legliz ou konnen, fè m konnen. Sa vle di ke manzè ap peta moun, men pou sa m bay, m ap bay repons lan. M pran menas ou yo trè trè o serye. Paske m konnen ke ou fè pati de yon rezo malfèktè k trè pwisan. E sa fè lè m wè moun ap vin di les amis de Jojo, les jovenelistes, e moun k ap radote, k ap jèbèdè. A di Jovenel te gen zanmi pou madanm sa moute nan radyo plizyè fwa, l ap anonse asasina yon prezidan, minis enteryè, sèvis sekrè peyi a, pèsòn moun pa poze l kesyon, li tounen nan radyo ankò, li vin di menm betiz la ankò. E madanm sa pa gen ankenn, bon m gen yon somasyon pou li la, m pa fouti kapab jwenn kòman pou m ba li l. Li pa gen yon legliz ki rekonèt. Ebyen, se konsa bagay la ye mezanmi, se konsa bagay yo dewoule. N ap pran randevou pou yon lòt videyo. A la pwochèn.